Mezanmi bonjou, Mister Jels nan kay la. Jodi a m pral pale nou de 5 fim ke tout Ayisyen ta dwe gade. Ban m ba nou 3 karakteristik ke yon fim dwe genyen pou ke l bon. M kwè ke nou tout la a, n ap dakò avè m. Si fim nan pa gen 3 bagay sa yo ladan l, men fim nan pa enteresan, li pa bon. Premyèman, pou yon fim bon, fò l gen yon bon senaryo. Senaryo se baz fim nan. Si baz la pa byen poze, men fim nan bwate. Fim nan pa kòrèk. Fim nan tankou yon kabwa ki manke yon wou, ki manke yon kawoutchou, kwa. Fim nan bwate. Fè ke senaryo a se trè enpòtan. Dezyèmman, pou yon fim bon, fò l gen bon aktè, bon aktris osi. Moun ki konn act. Gen moun ki konn resite fraz, men gen moun ki konn act. Gen yon diferans ant lè de. Kòm se yon bon aktè, se yon moun ki fè w viv sa l ap di a. Moun nan fè w viv aksyon ke l ap poze yo, jès li yo. Epi, twazyèmman, twazyèm karakteristik pou ke yon fim bon, fò l fè w anvi gade l. Fò m di nou ke se pa tout fim ki oblije gen leson. Gen fim ki gen leson ou ka tire, gen fim ki pa gen leson. Gen fim ki gen leson ke w ap konprann premye fwa ke w gade l, men gen fim ou p ap konprann toutswit. Se avèk eksperyans, au cours des années, w ap konprann li. Gen fim ou p ap konprann toutswit. Gen fim w ap bezwen moun pou esplike w li pou w konprann li. Ebyen, se sa. Pou yon fim bon, fò l gen yon bon senaryo, premyèman. Dezyèmman, fò l gen bon aktè, bon aktris. Twazyèmman, fò l fè w anvi gade l. Fò m di w ke tout Ayisyen ta dwe gade, sa se opinyon pa m, ou gen opinyon pa w. Hein? Opinyon pa m, opinyon pa w. Sa se 5 fim ke mwen menm m panse ke tout Ayisyen ta dwe gade. An senkyèm pozisyon, Le choix de ma vie. Le choix de ma vie. Se yon fim ki fèt an 2004, ki reyalize pa Maura Junior Etienne. De genre, se yon fim womantik, fim ki baze sou lanmou. M pa vle esplike nou fim yo paske m vle ke nou menm nou fè efò nou menm pou n al gade fim yo. Paske si m esplike nou la, m gen dwa ba nou twòp poul, m pa vle pou nou ba nou twòp poul. Al gade yo menm. Al gade yo. Senkyèm pozisyon, Le choix de ma vie. Katriyèm pozisyon, Choc Terrible. Fò m di nou ke Choc Terrible, se premye fwa nan vi m ke m sonje m al nan yon sal sinema ke m gade yon fim ayisyen. Se te Choc Terrible. Se te trè, trè enteresan. M sonje ke lè m fin gade fim sa, m te vrèman etone. M ap di nan tèt mwen, èske se yon fim ayisyen m sot gade la? Sa fè ke m poko janm wè yon fim ayisyen nan yon nivo konsa. Kòmsi aktè yo trè bon, efè spesyo nan fim yo vrèman ekstraòdinè. Se te kòmsi se yon fim ameriken m t ap gade. Se te waw, m te vrèman etone. M te menm bat bravo, m te menm aplodi, m te kontan. M di waw, fim ayisyen yo pran yon lòt nivo. Fè ke Choc Terrible se yon fim ki soti an 2007, yon fim ki reyalize pa Maura Junior Etienne. Pi le genre du film se un drame romantique, sètadi se yon fim ki baze sou lanmou ki gen dram ladan. Twazyèm pozisyon, Le Miracle de la foi. Le Miracle de la foi se yon fim ki fèt an 2005, ki reyalize pa Jean Gardy Bien-Aimé. Pi le genre, se yon fim romantik espirityèl. Se yon fim ki baze sou lanmou, pi an menm tan ki gen rapò avèk Bondye osi. Fè ke ou pa ka gade fim sa, ou pa santi yon bagay. Se yon trè bon fim. Dezyèmman, m t ap etone si yon Ayisyen di m ke li poko janm gad fim sa. Si w se yon Ayisyen ou poko gad fim sa, ou poko Ayisyen. Si w se yon Ayisyen ou poko gad fim sa, ou poko Ayisyen. Al teste Ayisyen pou w wè si w se Ayisyen vrèman. Dezyèmman, I Love You Anne. M poko janm wè Ayisyen ki di m ke li poko wè I Love You Anne. Ebyen, si w poko gad I Love You Anne, ou poko Ayisyen. I Love You Anne se yon fim ki fèt an 2003, ki reyalize pa Richard Sénécal. Richard Sénécal se yon trè bon reyalizatè. Pa gen yon fim ke misye fè ke m poko, ke m pa renmen. Tout fim yo fè sans. Tout fim yo fè sans. Trè bon fim ki gen bèl leson ladan l. Se trè enteresan. M toujou renmen gade fim li yo. On fim ki fèt pa Richard Sénécal, epi le genre se dram romantik. Fim ki baze sou lanmou ki gen dram ladan l osi. Premyè pozisyon, medam e mesye, premyè pozisyon, sa se opinyon pa m, hein, opinyon pa m. Premyè pozisyon. Fò m di ke avan ke m rive nan premyè pozisyon, m chèche, m chèche pandan 2 jou, m ap chèche nan tèt mwen, m di bon, ki fim ki m ta mete nan premyè pozisyon ke tout Ayisyen ta dwe gade? Epi m panse, m di, waw. Premyè pozisyon, m di, non, fòk li La peur d'aimer. La peur d'aimer. La peur d'aimer. Se yon fim ki fèt an 2000, ki reyalize pa Reginald Lubin. Se yon fim ki le genre se romantik. Fim ki baze sou lanmou. M ap ba nou 5 tit yo ankò. 5 tit, 5 fim ke tout Ayisyen ta dwe gade. 5 fim ke tout Ayisyen alawonnbadè kote w rete a fòk ou gade l. Senkyèmman, Le choix de ma vie. Katriyèmman, Choc terrible. Twazyèmman, Le miracle de la foi. Dezyèmman, I Love You Anne. Premyèman, La peur d'aimer. Mezanmi, tout fim m ba nou la, m pa vle eksplike nou, m voye nou al gade yo pou wè. Si w gen 5 fim ke w vle sigjere ki diferan de pa m nan, m pa gen pwoblèm. Sa se opinyon pa m, ou gen opinyon pa w. Men si w gen 5 fim ki diferan, ekri yo nan kòmantè anba videyo a, epi m ap reponn nou. Mèsi bokou dèske w t ap koute m, m vrèman apresye sipò nou. Alò kontinye rete sou kanal Mister Jells. Ebyen mezanmi na wè.